Avanyè, mwen fè yon pòs sou Facebook kote mwen di menm enèji nou degaje pou Ariana a, pou n sipòte l nan konpetisyon an, èske nou p ap degaje menm enèji sa a pou nou chwazi yon moun nan pwochèn eleksyon pou al reprezante nou? Gen anpil moun ki pran l kontrè, gen anpil moun ki tire pye, gen anpil moun ki di se egri, gen lòt ki di, ki fè lòt apwòch. Men nou te vle klè, nou te vle presize pou nou. Nou fyè, nou kontan chak fwa nou wè yon jèn, e sitou yon jèn fanm nan 18, 19 an, rive nan yon bèl etap konsa nan lavi l, nou felisite l, li pa pase nan, nou te kapab di nan move chemen, li pa fè wout negatif pou l reyisi lavi l, se a felisite. Men nou te vle presize pou anpil moun ki te fè vye kòmantè sitou sou Facebook aprè ke nou te di, li t ap pi bon e li t ap vrèman plis ke enpòtan pou ke nou degaje menm enèji sa a nan pwochèn eleksyon k ap vini la, nou kanpe dèyè yon jèn oubyen yon moun nou estime anndan sosyete a ki avize, ki gen plan, ki gen kapasite pou dirije peyi. Menm enèji a, nou degaje l yon lòt bò k ap ka sèvi tout Ayisyen an jeneral. Pa bliye konpetisyon Ariana al patisipe ladan an, wi li reprezante Ayiti, paske se Ayisyen, se drapo nou ki anlè, se fyète tout Ayisyen. Drapo se fyète tout Ayisyen. Donk, li reprezante Ayiti. Men, pa bliye, menm enèji nou degaje pou nou santi nou, ki fè nou santi nou fyè, paske Ariana reprezante nou, an nou degaje menm enèji sa a pou nou mete on moun nan tèt peyi a. Sa pa gen anyen de mal ladan l. Mwen menm m pa on moun ki sou TikTok, men mwen fyè e mwen kontan lè m wè Ariana ap vale tèren an Afrik, tout Afrik, anpil, bon, anpil Afriken, byen antandi, ki pa t janm konn tande pale de Ayiti, ap mande kote jèn sa soti. Gen anpil ki pa t konnen Ayiti. Ebyen, mwen santi m kontan, mwen santi m fyè. Men, m pa ka rete nan klozèt lan, m pa ka ap fè ipokrizi, pandan ke Ayisyen ap mal viv, pandan ke anpil moun ap soufri, nou pran enèji a, nou sipòte on jèn konsa, mwen kontan. Men ann pran menm enèji a, sa pa gen anyen mal ladan l. Menm enèji nou bay Ariana a, ann pran enèji sa a pou n met on prezidan. Ann pran l pou n met on prezidan. E se sa anpil moun ki joure m konn pou, mwen menm m di tèt mwen, m konn poukisa. Se paske Ayisyen renmen pran enèji pou bay moun ki pa merite l. M p ap pale de Ariana pli presizeman. Men ou ka gade sou entènèt la, majorite moun nou bay enèji, majorite moun nou voye monte, majorite moun nou sipòte, se moun ki fè dè aktivite negatif. Moun k ap joure, moun k ap fè bòz, moun k ap fè on pakèt bagay sou entènèt lan ki pa mache nan règleman e sosyete a, se yo nou ekspoze, se yo nou sipòte. Jodi a si nou fè l pou Ariana, nou ka fè l pou Ayiti tou. Nou ka fè l pou ti nèg nan katye popilè a tou. Nou ka fè l pou timoun ki pa ka al lekòl yo tou. Nou ka fè l pou moun k ap soufri nan katye popilè yo tou. Se sa m te di. Se sa. Donk, menm enèji nou bay Ariana a, ann pran l, nou sèvi avèk li nan pwochèn eleksyon k ap vini an. Menm enèji nou voye Ariana a chanpyon, nou sipòte l pou l rive kote l rive a, ann pran l pou n mete bon senatè, pou n mete bon depite nan tèt peyi a. Paske nou ka fè l. Nou ka fè l. Fòs la se nou li ye. Lè nou ini nou anpil, nou pi fò. Donk, m pa vle nou anpil moun pran sa mal. E se pa yon fason pou m te rabese epi tou pou m redui kapasite oubyen efò Ariana fè. M p ap janm nan yon nivo konsa. M se yon jèn kreyatif, entèlijan epi aktif. Mwen konnen kisa sa vle di lè yon jèn fi, sitou an Ayiti, ap viv Ayiti, ki mete foug li deyò, enèji l deyò pou l rive nan etap li rive a. Okontrè, okontrè, mwen menm, m pa t vrèman konn konkou a paske m pa sou TikTok. Se atravè Facebook epi lòt platfòm yo ke mwen menm mwen wè l. Mwen di, mwen apresye sa. Men, ann pran enèji a, ann kenbe l pou n sèvi Ayiti, pou n sèvi jèn ki nan katye popilè yo, pou n sèvi chak grenn Ayisyen k ap soufri aletranje, k ap soufri anndan peyi a menm, k ap kouri pou gang. Ann di si n pran enèji sa pa egzanp, nou di nou pral met on prezidan, nou pral met on moun pou ki reprezante nou. Ou pa konn ki enpak, ou pa konn ki mirak enèji sa a ka fè. Anpil moun pran l lekontrè sou pretèks, gen moun ki di egri, m pa nan nivo sa yo. M pa nan nivo sa. Yon jèn ki konpetan, ki. entèlijan, ki konnen kisa rezo sosyal vle di, pa ka egri pou yon lòt jèn ki ap ekspoze oubyen ki ap evolye nan yon domèn kèlkonk. Donk mwen fyè, m ap di sa onètman, mwen fyè, mwen kontan, epi mwen apresye tout sa Ariana akonpli nan konkou sa. E mwen menm, m te vle tou, aprè l retounen pou plizyè lòt jèn fi ki sou rezo a oubyen ki gen entansyon ale sou rezo sosyal la, pou yo vin ekspoze sa ki pozitif. Menm jan Ariana ekspoze li avèk bote li, avèk lòt mizik bagay etc. Nou apresye li, li mennen. Nou vle lòt jèn tou. Menm jan sou rezo a gon pakèt lòt jèn. Apa ti dam nan sot reprezante nou an Frans. Nou ta kab di al chanpyon nan konkou elokans an Frans. Sa yo se fyète yo ye. Mwen renmen sa yo, mwen fyè de yo. Kidonk pa ka gen ankenn optik oubyen ankenn entansyon pou m ta va jalou oubyen egri de sa. Okontrè, mwen vle nou kenbe epi sezi enèji a pou nou sèvi avè l pou l sèvi peyi nou.